gen pwoblèm, latristès ap dechire w, ou santi w pèdi espwa. Souye je w, frè mwen, depi w gen lavi, ou gen espwa. W ap jwenn delivrans. Yo conozco ese bolero, yo no soy su hermano, pa que tú te me estás diciendo que yo soy su hermano de ese hombre, pero no conozco ese hombre. Pero sa vin rann ke, e lè sa m santi m wont nan machin nan, poukisa? Paske mwen menm m se etranje nan mitan moun yo ki te nan machin nan. Donk sa fè m santi m yon ti jan tris, men sa vin rann ke tout bagay sa k ap travèse nan monn nan, li pèmèt ke gen anpil moun k ap viv, men yo p ap byen viv. Pa gen espwa, pa gen gerizon. Doktè pa jwenn solisyon. Monchè, misye te di konsa, èske m konnen Moleno sa, èske m konnen ki moun li ye, w ap di se frè m li ye a, kote m konn moun nan, w ap di se frè m li ye a. Donk depi lè sa, men m santi m raz, m santi m bay, men paske m wè prejije a vrèman wo anndan mond lan menm. Donk sa, waw, sa vrèman mal. M te kapab di w, se lapriyè w ka lapriyè, lapriyè se fò, paske Bondye ap fò anpil nan men, paske jan moun wè la la, pa sanble moun yo, se yon moun lapriyè pi fò, lapriyè ap fò, lapriyè ap fò. Bon, mwen menm se kretyen m ye, se Bondye m ap sèvi. Donk se sa fè m kwè nan Bondye, m konnen Bondye ka fè yon bagay kanmenm. Donk m ap mete konfyans m nan Bondye, pètèt Bondye ka fè yon bagay pou mwen. E zanmi m, m te vrèman kontan rankontre avè w. Menm si m pa t di w non pa m, mwen menm se Feno, m pa konnen kòman w rele ou menm. Se Jidson. Amen. Ke Bondye beni w, ke l gade w frè m, m panse n ap kwaze yon lòt fwa. Dakò frè pa m. Ok. Oh, zanmi pa m. Sa k ap fèt menm? On bagay yo kon, on ti aktivite yo kon. Bon, ap nèg ap pite men. Nèg la bliye mwen men. Non, pa mwen, m pa sonje non, m pa sonje kiyès non. Oh, mwen menm ki te tonbe atè a, lè ke m te santi vant mwen t ap fè m mal la. Lè ke w te pase, w pa t kite m atè a, w te delivre m nan. An nou ale lakay Yave, an nou ale. Frè pa m. Pa fouti m padon silvouplè. Mwen vant fè mal m gen la bagay sa yo. M ap sot anlè a. M santi vant mwen ap fè mal, m pa ka mache ankò non. Ou ka mete m pi ba? Bon, kòm se kretyen la kretyen nou ye, m kapab ede w paske se frè pa m ou ye. Kòm m kapab ede w menm, ban m bon ti men. Sa bon non. Se sa menm, sa w gen menm, sa w gen menm. Ou konnen, m ap sot lakay mwen la epi vant mwen fè m mal bagay sa yo menm. M santi m pa ka rive anba. Bon, ok, m konnen Bondye ka fè tout bagay. Ke m ap asiste w depi vant ou yon ti jan bagay, ap asiste w de Jezi bagay, paske mechan yo fò nan lari a la menm, mechan yo fò menm. Se vre, se vre. M konn ap mache nan lari a deja la, m gen anpil moun k ap pale de Bondye ki di konsa pou m pran Jezi a. Mwen menm pa vle tande sa y ap di a. Non, fò aksepte l. Paske se yon Dye ki fidèl li ye, se yon Dye ki kapab, se papa nou tout li ye, menm lè yon moun pa konprann li, ke l konprann tout lòm. Paske l konnen nou, l fè nou, li fè nou. Depi l te mete nou sou tè a, li konnen se li k ka responsab nou tout. Enben, fò aksepte l. Ah, ok, ok, m konnen mwen kiyès. Alo Samy, kòman w ye menm? Ou konnen menm. Kòman vant mwen ansanm avè w la menm? Ah, m konnen Bondye konnen tout bagay. Apre sa menm, tout bagay te anfòm menm? Wi, apre sa tout bagay te anfòm. Epi ou menm, kòman tout aktivite yo? Ou konnen. Tout bagay byen, kounye a nèg la va chache men legliz, ou konn kòman bagay ye. Donk se sa, depi lè ke m te wè w te pran menm bagay sa, ou te leve m atè a, ou te desann pi ba avè m, e m te rive lakay mwen bagay sa yo. Mwen te pran menm bagay sa, m te santi m anfòm apre tout bagay sa yo. M ap remèsye w anpil men, M te santi w anfòm vrèman vre, men èske w te aksepte Jezi kòm Sovè Senyè w ye? Ah, se yon moman m te aksepte Jezi kòm Sovè, sa m di w, menm lè ke m te. lè m ap mache nan wout la ki te gen ti sa bagay sa. Sa m di la, men kòm m te wè yon Bondye fè pou mwen bagay sa yo, sa m di la, kòm jodi a Bondye fè nou rankontre bagay sa yo. E m remèsye w anpil men. Ok, pa gen pwoblèm, frè m. N ap kwaze yon lòt fwa ankò. A Bondye beni w. Ok, mwen menm tou. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Ajá, ellos me entregaron a mí 25 unidades. El mismo despachador me dijo. Dame ahí cinco gallinitas. En la factura dice, aquí dice la factura una caja, 1.330 pesos. 25 unidades. Cualquier cosa que Está abierto. Siempre. Ah. Chita nan baz. Ah, chita nan baz. Chita nan baz. A men m ap fè lakay la. E nou chache mesye. Men mwen bay ti blag la la. Chè, bagay sa la, bagay travay sa la, bagay mwen gen dòm la, wi. Ah, men, la, non, men. Konnen, m pa ka ret chita lakay la. M vin la, pou nou bay ti blag la, nou dyaloge. Sa wè sa, pa nègre la menm. Poze nou trankil non. Poze n ap gade, n ap gade kòman lavi a, kòman lavi a, lavi a ap dewoule menm. E maten m ap bat solèy la la, wi. Chay, solèy sa si tèlman cho anpil. Ah, a jwèt non, wè jan m mouye antre menm. Ala rèd menm. Fò nou pa ka chita lakay la, fò pase nou vizit. Bon, se nou m genyen, mesye. Se avè nou m bay blag. Sa, se nou m genyen menm. Bon, avan dimanch la m t al legliz la, m pa t wè sa k pase menm. Ah, dimanch la m pa t ka vini menm. Konnen sitou pou moman kounya la, sitiyasyon parèt yon jan terib. Ou pran lari, ou oblije kontwole. Sa fè m ou pa t wè m dimanch la wi. Lè m te gentan soti la, m panse se kèk bagay ou genyen. Paske m ap lè m mande frè, frè a voye m di frè a ban m amò, frè a di genlè ou gen kèk bagay. M di enben fò m vin chita la, pandan m chita la, nou rive moman an pase, nou wè nan kaz la. Afè kowonaviris sa, moun pa pran lari. Ah, pa jwèt non papa. Yo, sa k gen la? Nou pa pran lari menm non. Nou pa pran lari non. Depi fè 5 an nan lari polis prèske. Ah, bagay sa terib wi menn. Kounya la, wè talè la, m oblije, m pap ka ret avè nou anpil la, talè la m oblije m prale. Fò nou di sa la, gade ki lè li ye. Se 40, prèske 5 è. Talè konsa m pral lage. Oh, mèsi Jezi. De nan lari ou fè m antre an byen, malgre kowonaviris nan lari a. Ou fè m antre an byen. Mèsi pou sa, Senyè. Oh, Letènèl. Kowonaviris la ban m pwoblèm. Ban m pwoblèm anpil, anpil, anpil. Ay. lè ou ye? Oh, kòman nou ye? Tonton. Tonton. Ou anfòm? Ah, anfòm, tonton. Ah, se talè m vin, depi m te vin la menm, se yon ti travay m t ap fè lakay la, la, m pa gentan vin chèche w. Tonton, depi talè m ap pale a nèg yo la, e m ap di nèg yo la, kilè sa m pase la, m ba w pase la, e tonton. Oh. Se ti mesye sa yo konn chita la. Wi, ti mesye sa yo, sa e zanmi m yo ye, e frè legliz mwen yo ye, tonton. Toujou pase la m wè ti mesye yo chita la, y ap bay ti blag yo la, wi. Wi, nou toujou chita la, pa enpè. E yo toujou chita la, nou bay ti blag yo, nou djaloze, pase, yo pa pran yon lòt bò a, tonton. Se a nèg yo m vin la m bay ti blag, èske w panse m ka ret la menm, m fè m yon jan m ka ret pou kont mwen, tonton? Non, jan peyi a ap mache la, w pa ka chita lakay pou chita chak jou, leve chita epi tan. Men tonton, se pou m pral kay la? Wi, se ou menm nou chèche la pral kay la. Mesye, se pase, men n ap wè talè. Mesye, m di nou mèsi dèske nou te sipòte ti moun nan la. Ok, pè, a wè, mon pè. Ok. Wi, pitan m konnen. Kounye a la m pral moutre w kay la paske pou ka konnen kay la, ke nenpòt lè w al ban m ti vizit lakay la, ou konprann pitan. Kilè nou pral benyen kwazi nan la, ou konnen nenpòt lè ou ka wè m rete konsa m ateri sou tonton. Wi, paske se jodi a la ou deja konn kay la, ou ka vin wè m chak jou paske m pa janm pa la. Ah, tonton, w ap jwenn yon vye bout bagay lakay ou ap manje. Ou pa fè m nan lari, tonton. M te gen bagay lakay la vre. Men pou le moman kounye a anyen m pa genyen lakay la la. Yon ti grenn mango tonton. Pa gen anyen lakay la la. Ou wè la kote ou wè bagay sa la ou pase la ou antre pa dèyè a la. Men tonton, ou pa byen fin montre m tout ti m pa bezwen antre paske ou pa gen anyen pou ban m manje. Paske pou m ta antre la fò w ban m yon ti bagay m manje. M pa gen anyen lakay la men se la m rete ou deja konnen. Se la ou vire dèyè a la lè pou rive w lakay tonton. Men tonton, ou montre m kay la. Enben, nenpòt lè m ap ba w vizit, tonton. Men kòman w ye menm, ou pa pran nouvèl lòt moun yo? Byen wi, tonton. Tout moun byen wi, tonton. Ah, ou konnen. Se kowona ou pa la di m tande kolona. Se sèl bagay sa k ap kraze moun nan peyi. Talè a ti mesye a di m sa la tou. Kounye a, bagay kowona sa yon pwoblèm wi, tonton. Kolona. Pwoblèm, pwoblèm, tonton. Pwoblèm. Pito nou la, n ap priye Bondye byen fò. Nou la pito. Se sèl Bondye ki espwa nou. Enben, pito, kòm ou twò kay la, ou konn kay la kounye a, m ap tann ou. W a vin wè m. Enben oke tonton. Men tonton, fò m ba w ti akolad tonton. Oke, oke pitit. Enben oke pitit. Jan la gon ti lonbray. Fò m fon ti kanpe la pou m kontwole lari a. Paske jan yo di lari sa ye la. Fò m fon ti kanpe la pou m kontwole lari a. O frè a. Kòman w ye frè? Ah men, avèk plezi nou anfòm wi. M wè w sanble a yon bon frè levanjil jan m wè w ap pase la. Monchè mwen m son sèvitè Bondye. E Bondye n ap sèvi. E ou menm kòman w ye? Mwen poko asepte Bondye men chak moun m wè k fè pa avan sa m kontan lè m wè l yo ap pase m kontan pou sa. Men jan bagay sa yo prale nan mond lan la e pou fè gwòsè erè sa w poko gen Jezi nan lavi w? Ah m gen panse a pou m gen Jezi nan lavi m men jan m wè peyi ap dewoule la m ap gade pou m wè men li pa twò lwen. Men monchè wè jan mond lan prale la baz e bagay yo yo kòmanse chanje. Gade sa w te konn wè lontan, kounye a ou vin wè se pa menm bagay ankò, tout bagay yo ap chanje. E ou gade wè maladi ki te konn gen lontan yo kounye a e pa yo ki gen ankò, se lòt bagay ki vin genyen. E sitou kounye a gen maladi k ap tonbe kounye a yo pa tonbe, yo prèske vle kòmsi touye moun ki pi aje yo, bagay sa yo fin avè yo. Donk m wè se enpòtan pou ta pran Jezi. M wè sa wi. E m ap pran l kanmenm. M ap pran Jezi a kanmenm. Enpòtan, enpòtan, paske lè n ap gade nou wè mond lan, bagay yo vin vrèman dejenere. E w ap wè manje vin vann pi chè, moun vin prèske pa ka manje, tout bagay yo vin kòmsi chè, pa gen anyen ki fasil menm. Donk, m panse ke si ou menm ou ta bay Jezi lavi w, e konsa Jezi ta pran kontwòl tout sa, tout sa k ap pase nan lavi w, e konsa m panse ke lavi w t ap yon jan, epi menm si w ta mouri jodi an, nou ap espere demen e ke lavi w, ebyen l ap sove nan dènye jou an. Donk m panse sa se yon bèl konsèy, donk li enpòtan, ebyen pou ta konnen. M renmen sa. Paske chak grenn moun jwenn konsa k ban m yon ti konsèy konsa, m renmen sa. Paske le pli souvan moun nan konn leve, li met bèl ti rad li sou li. Pantalon 3 sou li, soulye nan pye. Anpi yo pa menm konn sa k rele levanjil. Gen anpil moun konsa vre, e pa manti non. Paske gen anpil moun ki pale de sa, yo toujou di konsa gen anpil moun, gen anpil moun ki kòmsi di ke yo se levanjil e poutan an gwo vre yo pa kretyen. Men gen fòk nou chwazi pou nou fè sa rele ladiferans, ebyen pou moun pral dekouvri egzakteman sa anpil lòt moun ap panse de nou e ke sa yo di an se pa sa l ye vre. Se sa k fè nou menm nou la pou n mache tèt wot, pou n ap bay moun levanjil, pou n ap preche moun levanjil, pou n ap chèche Bondye afen ke nan dènye jou sa, ebyen pou tout moun kapab gen opòtinite pou yo sove lè mèt la li menm, ebyen lè twonpèt la va sone, ebyen tout moun va an mezi pou y ale, pou y al jwenn Bondye. M panse se trè enpòtan. Donk sa vle di li enpòtan, ebyen pou ou menm pou ta panse sou sa, pou ta konnen, ebyen kisa w ap fè, èske ebyen ou kapab pran Jezi kòm sovè e mèt pèsonèl ou, e konsa ebyen li va sove lavi w. Enpòtan, enpòtan. Kòm m wè w t ap pase, m pa t sitèlman detounen w sou wout ou. Jis m te rele w mèsi pou konsèy la. Enben, toujou pridan, toujou bay levanjil la frè pa m. Anben, pa gen pwoblèm, men avan n ale, ou pa di m kòman w rele non. Mwen menm mwen rele Feno, m pa konn kòman w rele, m pa konnen. Non pa m se Pè Komen. Ok. Anben, pa gen pwoblèm, nou ap kontre ankò, ke Bondye beni w, ke l gade w. Senpleman panse avè sa m di w lan, paske pa ret moman ankò, pa ret tan ankò. Si degaje w pou pran Jezi, paske twonpèt la, li prèske sone. Enben ok, frè pa m. Pa gen pwoblèm, frè. Mèsi anpil, frè pa m. Enben ok. Bon mesye, jan m wè frè a pase la, l ap pale avè m la, ou kwè frè a kwè nan levanjil li vre? Paske le pli souvan moun nan konn leve l pran pantalon twal met sou li, soulye nan pye l, chemiz li byen poste sou li. Anpi, mache alò pa ase plas yon lòt moun. Men antoulèka, jan l di m nan, m ap gen panse pou m fè sa. Gen panse. Pase lakay mwen.